3 rezon ki koz ke atis Rutshelle Guillaume ap inyore Blondedy Ferdinand. Rezon ki koz Rutshelle Guillaume ap repouse Blondedy Ferdinand. Mwen vin avèk 3 rezon ki trè valab e ki pral fè nou di, ah, se pa enteresan Rutshelle ap fè, Rutshelle gen rezon. Èske m gen rezon? M pa konnen. M ap vini avèk videyo a. Avan m kòmanse, m ap di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo ki toujou like, ki pataje, ki kòmante e ki voye moun vin abòne. Yon lòt gwo mèsi espesyal a chak nouvo abòne nou gen sou chanèl la. M ap pwofite di nou byenveni sou chanèl Dede Franzit. Yes, n ap pase nan videyo a touswit. Pale. Fame Studio. It's magic, baby. Dèfwa menm konn rive panse ou pa ka ofri anyen. Koz ou manke konfyans nan tèt ou. Bondye bay chak moun yon talan. Se ou k pou eksplwatel. Yes, 3 rezon ki koz ke atis Rutshelle Guillaume pa nan kole prese avèk aktris Blondedy Ferdinand, mwen vin pote pou nou la. Avan ke mwen kòmanse detaye, map di nou atis Rutshelle Guillaume vrèman popilè, aktris Blondedy Ferdinand igual, se 2 moun ki popilè, men antre 2 moun sa yo, tout moun ka wè gen yon ti bagay ki pa ale, ok. Epi gen anpil moun ki tou pwofite di ke men rezon ki fè Rutshelle ap meprize Blondedy nan, se paske Rutshelle zanmi avèk Florence. Non, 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 se pa sa. Mwen menm mwen vini avèk 3 rezon ke mwen te konnen, ke mwen te temwen, paske lè yon bagay fèt sou rezo sosyo, li rete grave. Menm si w ta kouri efase l, gen moun k ap gentan genyen l, oubyen gen moun k ap gentan wè l. Ok, premye rezon pou mwen ki koz ke Rutshelle Guillaume ap inyore Blondedy Ferdinand, ki ta vle, kòmsi ta vle antre sou li, se ki rezon l te ye? Se ke nou konnen Rutshelle Guillaume te renmen avèk Roody Roodboy. Yeah, yeah. Roody pral fè u tande, la tande. Yes. Antre 2 moun sa yo te gen yon pwoblèm ki te pase. Roody te menm arive tire Rutshelle Guillaume kou. Pou ki rezon? Se paske swadizan Rutshelle te twonpe l. Epòk sa, se te yon epòk ki te vrèman difisil nan lavi a chantez lan ki se Rutshelle Guillaume, ke anpil moun te pote sipò, ke anpil moun te deranje avèk sitiyasyon an. Men, pa tout moun. Tankou Blondedy Ferdinand, nan epòk sa, te tou pwofite tire ta yo sou Rutshelle Guillaume. E lè Roody te soti yon mizik ki rele Se rat la, li se rat, yon bagay konsa. Blondedy Ferdinand te konn ap fè videyo avèk mizik sa l ap chante. Epi l te menm fè yon live ou lè li t ap di konsa, nou pa ka ba Roody tout tò paske bagay twonpri se pa bagay ki jwèt, se moun nan pa respekte tèt li. So, li pa t apiye Rutshelle. Sa se premye pwen ke m panse ke Rutshelle kòmanse di dam sa, li genlè vle gen yon pwoblèm avèk mwen, m ap swiv toujou. Ann ale pou dezyèm rezon. Dezyèm rezon an se te, nou sonje yon lè Rutshelle Guillaume t ap jwe epi perik li te tonbe? Gade pa m nan. Enben, jou sa perik Rutshelle te tonbe, bagay la te fè yon gwo lòt, yon gwo bonm ankò paske perik li te tonbe. Anpil moun t ap di Rutshelle, ou salòp, ou pa ka achte yon bon perik, gwo atis ou ye. Blondedy Ferdinand te pran telefòn li, imedyatman li te fè yon videyo kote li ap montre li menm perik li pa ka tonbe, li tou pwofite fè marketing pou biznis li, men l ap target Rutshelle Guillaume toujou. Sa fè 2 fwa li target Rutshelle Guillaume dan dè moman ki vrèman anbarasan. Premye rezon m te di nou, se paske lè Roody te bat Rutshelle lan, manzè te kore Roody, li pa t kore Rutshelle. Dezyèm nan, perik Rutshelle tonbe, li te jis moute, l ap kritike, li pa t, l ap, kòman di bagay la, l ap trip sou Rutshelle, fè pa l pa ka tonbe, bagay ri. Donk, tout sa, moun nan gen dwa di, o, dam sa vin pou mwen, paske sa fè 2 bagay ki pase, dam nan la nan dèyè m. M pa konn si nan epòk sa yo, si Blondedy Ferdinand se zanmi l te bezwen zanmi avèk Rutshelle, paske gen de moun, lè yo bezwen zanmi avèk yon moun, yo chache w tout jan. Bon, moun nan menm goumen l ka goumen avè w aprè pou l di w padon, pou l byen avè w, paske l bezwen, oubyen l ap chache yon atansyon. E Rutshelle Guillaume pa t janm reponn, pa janm okipe l. twazyèm bagay ki pral kraze sa nèt, se lè Roody te fè mizik ki rele Gran Ravin. Se konsa mizik la rele, m pa konn si mizik la rele Gran Ravin, men te gen yon pati Gran Ravin ladan, e te gen yon tweet ki te fèt, e Blondedy te fè yon pòs pou l di konsa, Yes, bèl mizik, bèl mizik, Roody Roodboy, bèl mizik, ou pa ka jèn fanm epi pou w ap chanje nèg tankou ekip foutbòl, li te tagèt Rutshelle Guillaume, se avèk Rutshelle Guillaume li t ap pale lè sa. Kounye a anpil moun, anpil moun te pran l, anpil moun te pale l trè lèd avè manzè, anpil moun te di konsa, ou pa ka di konsa w ap kore fanm epi tou kou ou tande pawòl de Rutshelle ou vin leve zèl ou, anpil moun te kouri avè manzè, ok. Lè sa anpil moun pa t ba Blondedy Ferdinand rezon paske li te antre kò l tout longè nan relasyon moun yo. Donk, anplis sa, se 3 rezon sa yo ke m konprann ke Rutshelle t ap fè, t ap make pou li. Gen moun ki vrèman rankinyè. Gen moun, ou pa bezwen panse w fin fè l yon bagay la, apre sa w panse w va vin antre anba vant li osi fasil. Non, gen moun ki rankinyè. Vin jwenn ti moun nan pa t konn pale avè w, w ap tagèt li. Ok? So, sa, rezon sa ou vin fè Rutshelle, pou mwen, di fi sa, li p ap janm nan kole kòlèt avè l, se yon fi ki zenyèz, se yon fi ki chachèt kont. Ok? M gen enpresyon se sa Rutshelle di. Kounyela, Blondedy Ferdinand, sa Blondedy Ferdinand pa t konnen ke pafwa nan lavi, ou toujou bezwen moun nan fiti w nan yon etap. Donk gen de moun ou pa atake, gen de moun tou ou menm si w wè bagay la pa ka fè kòmsi w pa wè, oubyen w ka pale men avèk yon lòt tandans. Ou pa pale pou montre moun nan w bezwen bif. Paske gen de moun ou pa ka fè bif avè l. Menm si w te popilè, w ap jwenn yon moun ki pi popilè pase w. Ann met verite a, ann bat kat lan, Rutshelle vrèman pi popilè pase Blondedy Ferdinand. Sa li klè. Li klè. Paske Rutshelle fè plis ale tounen ke Blondedy Ferdinand. Ok, ba sa m vin pale. Donk, Blondedy Ferdinand te mete bikini Rutshelle lan pou li petèt pou l te ka repanse blesi li te fè Rutshelle avèk pòs li yo. Domaj Rutshelle pa t okipe l sa. Sa te vrèman, m gen enpresyon te tèlman deranje atis la, aktris lan. Aktris la oblije efase foto pa l la ou. Kòmsi gen de moun ki vrèman rankinyè. Epi moun k ap di konsa, oh se paske Rutshelle, Florence ap fè Rutshelle kado cheve. Bon m ta byen renmen byen ak Florence pou l ka ban m cheve tou. Monchè se Florence ap fè Rutshelle kado cheve se pou sa li pa byen avèk li pa vle kore Blondedy Ferdinand. Non! Se paske Blondedy Ferdinand te chache l kont. Ok? Blondedy Ferdinand se yon ti kòman l ap chache l kont. Men se pa rezon, sa pa gen anyen a wè avèk Florence, m pa kwè amitye Rutshelle t ap enpoze li si pou l di yon bagay de Blondedy, de byen pou l di l. Paske m pa wè lyen an, ok. Moun sa yo vrèman pwofesyonèl, yo pa mele biznis avèk zanmitay. Epi Rutshelle se yon ekip k ap travay avè l, gen de bagay li pa menm deside pou kont li pou montre w si ta gen yon bagay ki pou fèt men m gen enpresyon se paske Blondedy Ferdinand t ap ba Rutshelle, t ap takinen Rutshelle, t ap foure ti dwèt li nan tounen Rutshelle. Epi Rutshelle di fi sa jamè m p ap janm pale avè l. E pa moun non l di sa, m pa konnen petèt li di sa. So, men m pote 3 rezon yo pou nou. Ou menm ki gen, ki panse gen lòt rezon ki koz Rutshelle ap fè stil sou Blondedy Ferdinand, pa bliye kite l anba la nan kòmantè a pou di m ki rezon. Petèt gen lòt, gen rezon ke m pa konnen, men si rezon sa yo ou valide l, di m yes! Team yes epi pa bliye voye moun vin abòne avèk chanèl la mwen ale map nap rewè pou yon lòt video a byento babay.